Ansanm avèk travay la. Kòm nou menm nou pran detèminasyon, nou pran rezolisyon pou pèmèt ke nou retire yo nan mache a, nan lari an, paske lari a, tankou m di w, li pa ka mache. Donk, se sa k fè nou menm nou vin fè tou sa anndan mache a. Nou vin wè èske, tankou yo di, y ap mande ki kote n ap mete yo, èske nou gen espas vre. Donk, se mechanste yo, wi, ki fè ke lari an li enposib ni pou pyeton, ni pou veyikil. Trè byen. Delege, jiska prezan nou dakò ansanm avè w, men gen plizyè sitwayen ki fè nou konnen yo pa t gen okenn motivasyon pou jodi a, nou te kab panse fè tout derapaj sa ki fèt la. M ap di w, non, gon bagay ou di la pou rektifye li tir, se pa derapaj. Ok, dakò, nou anlve mo a. Lè Leta ap aji, Leta pa fè derapaj. Yo pa t okouran, pou m byen presize, yo pa t okouran jodi a. Yo tout te okouran, se tèlman vrè, lè nou t ale sou litoral la, lè moun ap di yo pa t avèti nou, gen moun ki di e pa vre, nou fè manti, yo t avèti nou. Paske te gen pwoteksyon sivil ki te mache de gwoup an gwoup pou te anonse yo ke jodi dimanch lan, lamèri t ap vin fè entèvansyon sa a. Trè byen. Men nou poko te di yo ki kote vrèman nou ka loje yo. Se, ou fè m ri. Wi, majistra, delege. Paske m kwè depi maten ou ansanm avèk nou. Non, m panse m te an reta. Ok, pa gen, men lè n ap fè le tour du marché, ou la. Ou wè mache yo, mache a vid. Ou ka, bon, pandan n ap pale la, ou ka filme espas la pou montre popilasyon, pou montre le monde entier, kote ke nou menm, travay ke n ap fè a, li jistifye, paske lè moun ap di w ki kote pou nou mete l, Leta kreye mache pou machann, yo kite machann mache yo, epi y al envesti yo, y al enstale yo nan mache. Bon, jiska prezan, delege, i gen plizyè lòt sitwayen pou afè pwodui yo ki lan ti bout kontenè yo fè bay yo fè pou yo mete yo, yo kraze yo. Bon, kisa, e m panse, kòman n ap ka ede yo lan sans sa a? Bon, ban m di w yon bagay. Sa se lamèri ki pral konnen kisa l pral fè. Si moun nan te gen otorizasyon, si moun nan te konn peye taks, epi lè sa a lamèri ap konnen kòman pou l trete l. Men si tou bònman, olye pou moun nan te vin anndan mache a, i okipe twotwa, i okipe mitan lari an, donk, tankou m di w, se lamèri k ap gen kòm fason pou. Dènye kesyon pou nou fini, delege, bon, ki mesaj w ap voye bay tout ti machann avèk lemond antye? Tout ti machann, men ki mesaj m ap ban nou, m priye nou an gras, pa envesti lari a ankò. Paske si nou vin fè yon entèvansyon ankò, nou jwenn yo nan lari a, se lajistis k ap trete kesyon an, paske sa l ap defye otorite. Lòt bagay m ap mande yo, retounen paske gen espas nan mache a, tout espas mache a vid, kite lari an, vin envesti e vin pran plas yo anndan mache a. Mèsi. Bon, nou di w mèsi anpil delege.